Mezanmi, tèlman gen bagay nan la Repiblik, m pa ka pale. Tande tout moun ki te vle pou yo te lage Ti Grèg, gen moun k ap di se pa bandi l ye, se polisye l ye. Frè l la te rete nan Maten Deba, frè a te di konsa ke Ti Grèg konn touye moun, men Ti Grèg se ti vòlè l konn touye. Alòske m pa konnen si lapolis la gon seri de nèg yo mete la, chak fwa gen ti vòlè pou yo touye l. Mezanmi oo, la repiblik an danje, li vrèman an danje. An nou tande pito e l ap fè nou pi byen ke se mwen menm k ap rakonte nou kòman bagay yo ye. Kal ba w Pòtoprens genyen emisyon sa nan men n kote sur cette base, sur cette émission, donk à partir de lundi ou mardi, suivant sa k vin jwenn mwen kòm enfòmasyon, pral gen on plent ki depoze ebyen pou Ti Grèg, chèf gang 95. E menm Ti Grèg sa a, misye enplike nan plizyè ka de kidnaping, Ti Grèg, e machin ki fè kidnaping nan legliz Jesus Center Delma 29, machin ki fè kidnaping nan legliz Rue du Centre, kote Sylvain Lafaille mouri e madanm li kidnape, se menm Nissan Patrol 20078 lan ke Ti Grèg konn woule, Barbecue konn woule. Te m reprann pou nou, te m reprann pou nou. Machin ki te fè kidnaping nan Rue du Centre lan, se menm Nissan Patrol blan sa a, e se li ankò ki fè kidnaping nan Delma 29 avèk pastè, e kòman misye rele ankò? Pastè, bon, misye, non misye, m bliye misye. Jean Marie, Jean Marie Ferre, Jean Marie Ferre. Se Jean Marie Ferre Michel. E misye enplike nan anpil lòt ka ankò, piske enfòmasyon ke nou genyen, Ti Grèg te okouran ke Bercy Moly ta pral mouri. Misye te okouran, e piske E daprè enfòmasyon, misye ta youn nan moun ki ta jisteman konplote nan aksyon mesye sa yo fè pou te touye Bercy Moly. Ok, n ap pale avèk san rezèv e m te ka di w donk san filtè. Ok, mentnan, pa vle al twò lwen nan kesyon sa a, kesyon Ti Grèg lan, men n ap gade kèlke choz, m te ka di w e piti piti. Ti Grèg, gen anpil moun ki di ke Ti Grèg se yon ansyen polisye. Ti Grèg pa yon ansyen polisye. Ti Grèg se yon ansyen polisye, Ti Grèg se yon ansyen polisye pou lari a. Fò byen presize, e Ti Grèg toujou genyen chèk k ap soti nan lapolis, dakò? Ti Grèg toujou genyen chèk li k ap soti nan lapolis nasyonal Dayiti. E menm Ti Grèg sa a genyen yon kat debi lapolis bay nan BNC chak mwa, kote ke ti kat sa te 1000 dola, mwen kwè ke l pase a 10 000 goud, si m pa twonpe mwen, kèlke pa. Ti Grèg genyen menm ti kat sa nan men l pou misye al pran ti kòb kat sa chak mwa, e chèk li vini chak mwa. Lajan sa soti nan finans. Dakò? Lajan sa soti nan finans. Bon, epi yo di m ke misye se yon ansyen polisye. Donk, Ti Grèg pa yon ansyen polisye, piske Ti Grèg toujou genyen de grand relasyon avèk direksyon jeneral, don, donk, Léon Charles. Dakò? Don Léon Charles. E sa m ap di la a, mwen vle ke kèlkeswa moun ki vle al verifye sa m di a, al verifye l, Ti Grèg, si l se yon ansyen polisye, li se yon ansyen polisye pou lari a, men Ti Grèg rete yon polisye jisteman ki an fonksyon, men ki. Èske nou tande sa k ap pase la a? Ti Grèg se zanmi Léon Charles. Yo di l revoke, li gen chèk li k ap sòti kòrèkteman, li pa janm al travay. Chita Dèlma 95, fizye moun. Li gen kat debi l nan men l, pran kòb li jan l vle. Men jounalis la byen di l la, Ti Grèg gen kontak, zanmi, patnè avèk Léon Charles. Pa o sèvis. Tande wi, e fò n presize sa wi, on polisye an fonksyon ki pa o sèvis. Paske koute, si chèk ou soti, zam lapolis nan men w, epi ti kat ou soti, se ke ou s on polisye ki an fonksyon, men ki pa o sèvis. Pa bliye ke enspeksyon jeneral te konvoke e sitwayen demeplè sa a, misye pa jisteman prezante nan direksyon, enspeksyon jeneral, e misye jisteman donk pou enspeksyon jeneral, se kòmkwa on polisye ki ta fè abandon, Men se pa sa l ye. Pa bliye ke menm Ti Grèg sa a, li genyen de grann relasyon avèk Martelly. Dayè, m te ka di w Martelly se papa Ti Grèg. E menm Ti Grèg sa a tou genyen de trè bòn relasyon tou avèk Jovenel Moïse. Ou wè, avèk ansyen prezidan defen, donk Jovenel Moïse. E Martine Moïse, m pa kwè ke Martine Moïse ka pa di l pa okouran de si genyen yon kèlkonk relasyon ant mesye sa yo. E sa m ap di a tou, Rockfeller Vincent kapab konnen, piske machin ki te o sèvis Rockfeller Vincent konn nan men Ti Grèg, e enfòmasyon ke nou genyen, Ti Grèg, e m te ka di w, Rockfeller Vincent se bon papa Ti Grèg. Se papa l menm an jeneral. Tèlman moun sa yo byen se papa l. Ok. Mentnan, Ti Grèg jwenn arestasyon li yè aprè midi e misye jisteman pase move moman avèk 2 lòt sòlda l. Pa bliye ke 2 jou avan e 3 jou avan, e medam mesye, Ti Grèg se sa l bliye l pa fè Petyonvil, misye plat majorite machin li jwenn sou wout li a katouch e misye gon lame anwo a nan Dèlma 95. Pa bliye ke Ti Grèg li fè pati G9 an fanmi e alye. G9 an fanmi e alye. Ok, Ti Grèg arete, ke m pa prale nan dewoulman arestasyon an, kòman sa monte, piske mwen genyen tout enfòmasyon yo nan men mwen, yo nan pla men m. Men, pou dè rezon ou lòt, mwen gen restriksyon pou m pa di anyen sou kesyon sa a. Ok, Ti Grèg arete, yo mennen Ti Grèg dirèkteman nan komisarya de Pòtoprens. Ok, Ti Grèg arete, tande wi, Ti Grèg arete, yo mennen Ti Grèg nan komisarya de Pòtoprens. Mentnan, piske Ti Grèg, li genyen de akwentans avèk phtk, li gen akwentans avèk ekip Jovenel la, Èske w la? Paske depi w di G9, ou mèt di se ekip Jovenel la. Èske w la? Men pa kont, ou kapab di eke G9 tou, ou di Martelly. Paske lè w pran Krisla, Krisla nan G9, men se Martelly se papa l. Ti Grèg se Martelly se papa l. Ou konprann? E misye pa wont, misye di sa klè. Li di ke li son Jovenel e son Martelly. E se youn nan rezon ki fè ke manifestasyon pa t janm ka pase nan Dèlma 95. Depi yon manifestasyon pwente pye l nan Dèlma 95, se anba bal Ti Grèg ke w ye, anba kout wòch Ti Grèg ke w ye. Dakò? Anba bal Ti Grèg ke w ye, anba kout wòch Ti Grèg ke w ye, medam mesye. Ok. Mentnan, ki fè ke o nivo 95, pouvwa a te genyen pye atè nan zòn nan pa rapò avèk Ti Grèg, ki pou popilasyon an se yon ansyen polisye, men poutan se yon polisye pou nou, donk ki toujou rete polisye, inifòm lapolis nan men l, misye konn nan bakòp lapolis, misye konn al kraze manifestasyon, misye ap touche chèk lapolis, misye ap touche ti kat lapolis la. Mentnan, lè yo arete Ti Grèg yè, yo mennen Ti Grèg nan komisarya de Pòtoprens, CNPAP. Dakò? CNPAP. Donk, premye kout fil ki fèt, premye kout fil ki fèt, li soti de prezidan Martelly. Pou yo lage Ti Grèg, paske Ti Grèg pa yon bandi. E gen de jounalis ki di l, e gen de moun ou ta sanble ki kwè ki byen avize ki t al lekòl, ki di w ke Ti Grèg pa bandi. Enfòmasyon ke li jwenn nou klè ke Martelly efektivman ta mande lage misye. Ok. Dezyèm kout fil ki fèt, e sa fèt o nivo radyo kominikasyon. Sa fèt o nivo radyo kominikasyon. Léon Charles rele an pèsòn o nivo radyo kominikasyon. E m t ap pale avèk yon polisye talè a, e li di m sa, men mwen kòm jounalis m gen rezèv, m pa di l si m te konnen. Èske w la? M pa di l si m te konnen, e l di m. Dakò? Donk, Léon Charles rele, Léon Charles rele, donk, CMPAP, li rele CMPAP, sètadi moun ki responsab, m te ka di w antite sa yo, rele sou radyo, mande pou yo lage. Paske l pa bandi. Wi, paske l pa bandi. Mwen salye sè Mari, kòman w ye? Ou anfòm? E se fan mwen. Wi, Léon Charles rele an pèsòn. E o nivo radyo kominikasyon pou yo lage, ebyen, Ti Grèg. Bon, èske nou tande? Léon Charles rele nan radyo kominikasyon ke tout lapolis la ap tande pou l mande lage Ti Grèg. Si se pa anbasad amerikèn, monchè Ti Grèg t ap lage, e se atò moun ta pral mouri e polisye sa yo ki arete Ti Grèg la. Kote yo ta pral pase? Ayayay, ann kontinye tande pi plis bagay ki pi rèd toujou. Misye rele Vladimir Paraison. Menm Vladimir Paraison. Moun sa rele Vladimir Paraison. Deplase an pèsòn. Mwen site non l trè fò. Al lage Ti Grèg. Misye deja desann, e pa bliye ke lè w di Vladimir Paraison, ou di Jovenel Moïse. Ou di Martine Moïse, ou di Michel Martelly. Tande wi. Lè w di Vladimir Paraison, le restavèk, le tchoul, ou di Jovenel Moïse, ou di l'équipe de Jovenel Moïse, e ou di Michel Martelly. Desann o nivo komisarya de Pòtoprens pou al libere an pèsòn Ti Grèg. E m ap di w klè, Ti Grèg pa lage depi yè, se gras swivan enfòmasyon ke n genyen anbasad amerikèn. Daprè enfòmasyon k vin jwenn nou, se gras a anbasad amerikèn ki fè Ti Grèg pa lage yè. E dayè, enfòmasyon an te deja sikile. Èske n tande? Te deja sikile depi yè ke Ti Grèg lage. Mwen gen yon zanmi m ki rele m ki di m, PDG, Ti Grèg lage. Mwen di enposib. Negatif. E toutswit, m fè yon kout fil, mwen rele otorite, li di m non, pa gen sa, men sof ke gen anpil presyon k ap bay, e pou yo ta lage Ti Grèg aswè a. Men, anbasad amerikèn deja entèveni, donk yo pa ka lage Ti Grèg. Ok. Mentnan, genyen 2 estrateji k ap fèt la. Genyen 2 estrateji k ap fèt. Donk pa gen chwa. Yo oblije pran misye o nivo CNPAP, rantre avè l DCPJ yè swa pou les suites nécessaires e y ap poze misye kesyon. Bon, e kòm lè yo arete pitit malere, yo prezante yo sou de jou, radyo, televizyon, Facebook, latriye. M t ap tann, men m gade m wè an jeneral misye te o nivo DCPJ. Misye te o nivo DCPJ. Bon, m wè misye tonbe, misye fè sa nou rele malkadi a. Bon, an franse yo rele l epilepsi. An franse yo rele l epilepsi, men nou menm lakay yo rele malkadi. Ok? M wè misye t ap, m te ka di w, t ap jigote atè a. E k ap si kleren l mwen, m pa konnen. E k ap si lwa k moute l tou, m pa konnen. T ap jigote atè a. Wi, t ap jigote atè a. Donk, estrateji k ap fèt la a, genyen 2 bagay ki posib ki pou fèt. Dayè, Ti Grèg toujou nan prizon, 1, anbasad amerikèn, 2, Ariel Henry. Ti Grèg toujou rete nan prizon, 1, se gras anbasad amerikèn, 2, Ariel Henry. Paske, swivan enfòmasyon ke m te genyen, ebyen, misye te menm rive menase Ariel Henry. Ok? Men estrateji k pral fèt la a, li posib pou nou wè Ti Grèg pa fè on mwa prizon. Ok, gen 2 bagay yo prevwa fè. Men sa yo ye. 1, Ti Grèg pran pòz ke l malad. C'est sûr ke l ap gen avoka. Paske avoka bò katedral ou pa ka vin plede pou li. Avoka gran manjè sanwont ka vin plede pou li parèy. E avoka gang ka vin plede pou li parèy, bon, yo ka estime ke l malad, epi yo voye misye lopital. Sa se yon estrateji. Se yon piyay. Medsen an pral pran swen l anndan prizon an. Donk, si yo voye Ti Grèg lopital. Gen yon dispansè anndan penitansye tou. Y ap bay posiblite a G9, piske yè swa, gon rankont ki fèt nan baz la. E lè w wè m te di konsa ke, mwen di ke, atansyon wi, gen Iska, gen lòt, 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 k ap planifye yon kou, paske otomatikman Grèg fin arete, nouvèl la pase, zòn kòmanse cho, lè yo transfere Ti Grèg, donk o nivo de CPJ, se lè sa nèg yo move. Paske lè misye nan komisarya de Pòtoprens, Barbecue fè des coups de fil an pèsonn, rele de moun ki nan gouvènman sa a pou wè kòman yo ka livre, libere Ti Grèg. Ok? Men sa pa pase, se lè yo fin transfere Ti Grèg o nivo komisa e o nivo de CPJ, lè sa a gon rankont ki pral fèt yè swa. Lè sa a, Mikanò monte. Mikanò monte yè swa a 3 sòlda. Ok? Men m pap di kot misye pase. Misye vini sou yon bout Toyota. E Ti Junior, misye vini sou yon motosiklèt kòs. Moto sa a, an jeneral, li konn souvan nan baz la. Iska ret nan telefòn. Misye pa vini. Sonsonn te la an pèsòn. E san konte lòt moun ke yo te rele nan telefòn pou te bay avi yo. Tèt chaje. Reyinyon an kòmanse demare vè lè 9 è mwen kòmsa. 9 è mwen, rankont lan e demare. E gen de gwo plan ki diskite. Plan 1, kenbe lari a cho depi yè swa rive maten an katouch. Dezyèm estrateji a, se fòse mesye yo a libere, e m te ka di w Ti Grèg. Dans le cas contraire, lari an pral cho. Men kounye a, lè yo gade yo wè yo pa sou lage Ti Grèg, kisa yo fè la kounye a? Yo di y ap anvizaje de estrateji. Estrateji a se ke si Ti Grèg malad, kòm l ap jigote, li di l gen maladi, sa nou rele epilepsi a, yo ka voye l lopital. Mesye yo gen entansyon pou y al pran Ti Grèg menm nan lopital la, si dcpj ta menm fè erè voye misye lopital, yo pral pran l lopital la. Bon, menm si te Bèna Meuz, yo pral pran Bèna Meuz. Menm si l te lopital jeneral, yo pral pran l lopital jeneral. Ok? Kounye a, dezyèm plan ke yo genyen, si Ti Grèg ta ale o nivo penitansye, ebyen gen estrateji pou ta lage Ti Grèg lè l ta rive penitansye. Ok? Sa se klè. Mentnan, genyen yon ti branch zwit nan medya a k ap tante defann ebyen donk sitwayen an. Men m ap di w, m ap fè w konnen klè, m ap di w sa klè. Ti Grèg sa a, misye frajil anpil. Èske n te raple nou Pa gen manti nan sa. Yo te bay Babekyou yon kòb lè misye te bloke Varreux a, lè l t ap fè manifestasyon pou kò Manilo a, misye te bloke Varreux kote gaz pa t kapab sikile a. Èske n te okouran? Sa a se yon bagay nòmal. Depi youn nan nèg yo jwenn yon kòb, e sa k fè yo rele G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Depi yon gwo lajan tonbe nan men youn, tout ap jwenn. E tout nèg nan G9 nèt k ap jwenn lajan. Paske se sa k fè yo fè l an fanmi e alye, s on sèl fanmi yo ye. E si w manyen youn, w ap manyen tout, se sa k fè reyinyon an fèt. Pou yo kapab antann yo, wè kòman yo kapab lage fanmi sa. Paske fanmi sa, se alye yo. Ou konprann? E si yon kòb tonbe, l ap tonbe nan men yo tout. Si yon kès katouch, zam, bagay tonbe, y ap separe l. E sa k fè yo se yon fanmi. E youn nan rezon k fè yo fè reyinyon pou yo lage konpatriyòt yo. Si gen moun ki okouran di m. E m pral di nou konbyen kòb misye te jwenn nan lajan sa a. Tande wi. Si, si, mwen di klè, si gon moun ki. raple l, lè yo te bloke santral Varreux a, e tèminal, e tèminal, tèminal kote gaz pa t kab ale pou sikile, epi yo te bay misye yon lajan e pou te kapab pèmèt ke veyikil sikile, ebyen te gen yon montan nan kòb sa ki t al jwenn Ti Grèg. Dakò? Te gen yon montan nan kòb sa k al jwenn Ti Grèg. Moun ki te pot kòb sa ale, e se menm tip sa ki konn gen abitid pote machin e patwòl sa bay Ti Grèg 95, misye rele Nakale, Nakale, e se li ki te pote lajan sa bay Ti Grèg nan Dèlma 95 ke yo te bay Babekyou. Babekyou te jwenn 2 kòb. Gen nèg tèminal yo ki bay yon kòb, gen Ariel Henry ki te bay yon kòb tou, paske youn bloke tèminal la e lòt lan ap mande kòb Ariel Henry. Se tèminal. Kounye a la, misye jwenn 2 kòb. 2 kòb an e pou te kab eseye rantre nan kesyon bay Manilo a, epi lòt lan se e kòb tèminal. Paske gaz pa t ka sikile, machin pa t ka sikile, donk wout bloke, zam ap tire, elatriye. Lajan sa a te al jwenn Ti Grèg tou. Èske w la? Mentnan, sa m bezwen konnen la a, piske Ti Grèg enplike, misye Nakale, piske Ti Grèg enplike nan touye Dorval, jan m di w deja, bawo a gentan genyen son an deja la a, e yo pare pou pote plent. M ap tann. Donk, se yon nèg ki ekstrèmman frajil. Ekstrèmman frajil. Léon Charles, nou di klè, te prè pou lage sitwayen an. Klè depi yè swa, se gras a vijilans anbasad amerikèn e Ariel Henry ki fè ke misye pa lage depi yè swa. E ki fè ke ou jwenn gen de jounalis k ape tante pou lave Ti Grèg kòm nèg ki pa bandi, se yon sitwayen, se yon polisye. Wi, se yon polisye. Li misye pa polisye pou mwen, paske misye se yon vòlè, se yon bandi. Èske w la? Wi, se yon polisye paske chèk li ap soti, e bagay li ap soti. Se yon polisye. Men ou ka di se yon polisye vòlè, se yon polisye gang, etsetera, etsetera. Èske w la? Men ou wè Ayiti, chans pou Ayiti, kote nou ye la, sòti a, mwen m pa di l difisil, men l enposib. Men m pral di de bagay la. Mwen vle pou popilasyon an rale plim ni make l. Daniel Dorcé, m konnen w renmen ekri anpil, Melissa Achille, rale plim ou ekri l. Sébastien, Tracy Sébastien, rale kreyon w ekri l, ensi ke Gertanos, ekri l. M pral di de bagay la. Si sa ke m gen nan men m kòm enfòmasyon, si sa la k ap kuit nan kwizin nan rive, si pa gen yon lòt devyasyon ki fèt ladan l, Barbecue ta dwe arete pa lontan. Pa gen manti nan sa. E m pa di ki jou. M pa di ki jou. Mwen vle pran nòt. Mwen di, si sa m gen nan men m kòm enfòmasyon, si sa k ap dekri la a, si sa k ap kuit nan kwizin nan rive jan l prevwa a, si pa gen ankenn devyasyon ki fèt, Barbecue ta dwe arete anvan lontan. M p ap di ki jou. E gwoup polisye ki devwe yo, bravo. Gwoup polisye ki devwe ke m konnen yo, bravo. Anndan l genyen UDMO, gen CIMO, gen BOID e gen polis administrativ. Mesye, bravo. E menm jan mwen di bravo avèk yon polisye jodi a, m di l bravo. E mwen, manmi, m vle pou nou ekri sa m di a. Mwen vle pou nou ekri sa m di a. Si sa gen nan men m la a e wè m peze sou li. Ou wè m fin peze sou li, si sa k gen nan men m la a, k ap kuit nan kwizin nan, rive jan l ye a, jan l prevwa a, nèg ki kòmanse konn bwè kleren, achte kleren met la. Nèg ki konn bwè, m te ka di w tizann, bwè tizann. Sa k ka manje diri, degaje w. Dakò? oze vin poze m kesyon. Menm manmi Immaculée Volma pa poze m kesyon. Se nan kondisyon sa a ke n ap toujou di ti jèn Ayiti yo, ti jèn nan peyi a, kote n ap viv la a, n ap toujou jwenn nèg politik ki pou sèvi avèk nou. Lè nou fè twòp, nèg politik sa yo, gon moman k rive menm yo menm yo p ap ka fè anyen pou nou paske gen anbasad yo la, gen diplomat yo la, gen FBI la, k ap kontwole tout sa n ap fè, tout sa n ap fè nou wè yo pa di nou anyen. Nou menm nou kontinye ap fè, nou panse nou gen moun dèyè nou, ebyen, gon kote bagay la rive menm moun ki ansanm avè w k ap fè w fè l la, li pa ka itil ou anyen. O dènye moman sa k ap vin rive, lè yo arete w, lè yo jwenn lòd pou arete w, moun ki konn fè w fè a, li pa ka vin fè anyen pou ou paske arestasyon w sòti depi anlè. Mezanmi se konsa bagay la ye, pa twò lontan la nou mèt make l, Babekyou, Mikanò, nèg sa yo, yo pral anba kòd kanmenm. Ebyen, e mwen di nou abòne avèk chanèl la, epi n ap rankontre nan yon lòt emisyon, nan yon lòt direksyon, pou yon lòt enfòmasyon. Babay.